M pa wè kiyès non freo. Se Mickey wi menn, Mickey. Ou klè m ap pale, jodi a m kenbe yo. Jodi a m fout bare nou. Fout kenbe nou. Fout kenbe nou. Paske madanm mwen pa konn sa k pase a. Mwen menm m pral montre l. Paske lè m rive lakay mwen l pral plede. Mwen menm m pral demontre l kiyès, kiyès ki Etzer a. E avèk ti bway sa a, li rete l ap pale. Ok, ok, ok. Shit mesye menn, depi maten m chita la menn, kèt menn. Kèt ta sanble menn. Oh! Kounya m sonje menn. Chedè te banm nimewo Chalou a. Bon m eseye rele misye m wè non si m pa ta jwenn li la. Chalou, Chalou, Chalou. Wi mennen. Woy, anfèt, ou pa ka akonpanye m ankò non. M bliye si m gon bagay m pral pote ale. Paske m pral fè sa, fò m al pote l ale. Anfèt, yon lòt fwa. Telefòn nan ap sone. Kèt, kiyès sa k ap rele m nan? Kiyès sa? Alo? Bon ok, pa gen pwoblèm. Kòm m gen nimewo w, m ap rele w, m pale w plis. Ebyen ok. Ok, pase yon bòn jounen e pa bliye salye papa w pou mwen. Chalou, sa k gen la patnè m? Monchè, ou wè kiyès? Se Nicky wi menn, Nicky. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, fè pridans sou wout la. Yon lòt fwa. Nicky! Sa vle di ou gentan bliye vwa patnè w, vwa frè w menn. M pa wè kiyès non freo. Misye hey Avè mwen ti gason sa li vrèman waw. Se kan jodi a m tonbe sou li menm sant pafen l banm pwoblèm. Se kwa e chedè avè m kwaze menn ki banm nimero telefòn menn. Ok ok menn sa k regle menn kòman nèg ye? M ta renmen konnen pafen sa konbyen li vann. Ti gason an byen fre, li konn pale, waw. Antouka, m pa ka kenbe sa pou kò m non fò m di besti m sa. Monchè, bagay yo anpil menn, yo anpil menn, fòk nou ta wè pou nou pale menn. A se konn sa kon bon ti tan menn. Wi m pa janm tande menn, kounya la, se Chedè m ap mande nouvèl ou, kounya Chedè tou ban m nimewo telefòn. Bon m te menm bliye w wi menn. Franchman m santi m kòmanse renmen l. Waw Bon m ale m ka di besti m sa paske m pa ka kenbe sa pou mwen vre. Sa cho anpil. Wi, jan ke ou di m nan, m te wè misye vrèman wi. E m te pale avè l e m te mande l pou ou tou wi, men apre sa sa k rive menn. Yo di misye di m e gwo nèg sèlman ou vin gwo nèg papa. Non, fò m pale l anvan. Wi, se ki? Se kiyès? Se kiyès? Oh, Bella Rose. Ya, men. Monchè, antouka, baz, m te fin bliye w vre, frè. Ah, m tou la, papa, m tou la, frè m. Pase m gen kèk jou nou pa kontre, nou pa menm pa kominikasyon de telefòn nou pa janm pale. Men sa k fèt menm? Pa menm dewoulman. Mwen pa ba w manti. Tout bagay te anfòm pou mwen, tout bagay nòmal. Men sèl sa ou konnen, se yon telefòn avan yè ke timoun yo te lage telefòn nan nan dlo, sa ki fè m arive ke m pa t vrèman an kontak. Aprè sa, tout bagay anfòm pou ou, sa w fè menm? Bon, ou konnen. Aprè bonè, n ap senp. N ap fè rezistans. Ou konprann? Ou konnen kòman bagay yo ye. Men, an palan, m gen yon enfòmasyon m bezwen. M pa konnen kòman ou pral ede m antanke ami. Bon, m pa konn ki enfòmasyon l ye. Monchè, m pap tèlman rete nan apèl la non menn. Ou konnen, Ayiti menn pa gen minit menn. Pwoblèm minit sa a vre frè m. Mwen gen pitit fi m nan ki lakay mwen. Mwen renmen pitit mwen an anpil, anpil, anpil. Men, m tande l gen yon jenòm. Wi, yon jenòm. Men, m pa rekonèt li. Ou pa rekonèt li? Non. Èske ou pa ta ka ede m pou m jwenn enfòmasyon de misye paske m pa vle lage pitit fi m nan nenpòt kòman? Ki pitit fi? E pa Kimi? Egzakteman. Oh, oh! Tèt chaje. E pa li menm w ap redi peye lekòl pou li tout bagay oubyen soti yon moun demen an? Anfèt, pa gen bagay pitit fi m mande m pou m pa ba li. M love pitit fi m. Men, daprè jan m wè ke w ap pale avè m nan, yo genlè fè w konnen ke jenòm nan ret bò lakay mwen. Wi, li ret nan zòn nan, men mwen menm m pa gen okenn enfòmasyon de li. Kòman w ka ede m paske pitit mwen l koute m chè. Bay pwoblèm wi. Ebyen n ap pale nan WhatsApp pita. N ap pale sou WhatsApp menn, m gen WhatsApp sou nimewo sa menn. Ok frè m. Bon, jan m te ka ede w la, ou pa konn ti non de li menm, paske jenòm nan, m pa konn fin konn non moun ki nan zòn nan. Misye gen dyed, yon dyed, yon patnè nwa, yon patnè nwa. Men m pa fin byen konn non l, yon ti kris, m pa sonje. M pa sonje. Misye gen, misye dyed, li gon ti zye bagay men. Ban m reflechi pou ou. M konn jèn ki nan zòn nan. Misye gon NS nan non l. Egzakteman! Ou jwenn nan bagay la. Wi, se li menm menm. E sa k fè m pa t ka jwenn non an. Monchè on love wi frèm. M kontan tande w anpil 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 frèm. Ebyen ok freo. Respè bro. Yes. Kèt! Kòman vwa misye vin gwo? Hey! A de ti vwa Chalo nan telefòn nan kap pale avèm mesye. Ernesto. Wi, wi. Hey! Wi zanmi m. Se avèl Ernesto a menm. Oh! Ou wè, si w pa fè vit, rache men pitit ou la nan men misye, w ap pèdi lajan. Lajan pèdi. Epa misye, misye nan zòn nan, se bwè kleren, mande moun, chak jou l leve pap fè anyen, jwe domino, plede mande moun, pa fè anyen pou vi l menm menm menm, menm yon rèv misye pa genyen. M sezi. M sezi. Ou wè si madanm mwen te la, m t ap di l pote yon ti dlo pou mwen. Men malerezman madanm mwen pa la. M sezi menm. Monchè konsèy m te ka ba ou, fè rapid, fè rapid. Met brenn nan ou menm, rache men pitit ou la nan men misye. Bon, sa k te pouse w vin wè m, pase wè m lakay mwen la? Se ou. Gade ti vwa Chalo kap pale avèm nan telefòn nan li tou piti. M pa vle wè misye m wè ki gwosè l. Oh! Pita m ap ekri misye, m ap mande l yon rankont. M ap mande l kote l rete, bagay sa yo pou m ka rankontre avè l. E pou m ka jwenn li. Bon, genlè sou bon nòt li voye la. Paske malè sa m epanye pou ou a, sa vrèman enpòtan pou ou. Pitit gason, ou wè ou pa zanmi m ankò non, ou rete pitit gason. Pou sa w vin di m la, paske m pa t vle pitit mwen an tonbe nenpòt ki bò, e ou menm ankò w vin ban m fòmasyon sa a, mwen mèsi anpil. Daprè sa m tande, m byen kwè menm bagay tande nèg yo di yo gen nan lari a, menm bagay nèg yo konn pote a, daprè sa m tande misye sanse pote l tou. Sa k pase? Li pote l. Sa vle di li pote l sanzatann li ka rantre sou mwen nan kay la. Ansanm avèk li, sa vle di ni madanm mwen ni pitit mwen kounye a l pral wè sou tout epi pou l vin fè sa l vle. Sa pou m fè? Frè Karyè, jan m wè w gentan eksite la, jan m wè sanw gentan gate la, monchè pou m di w byen, se nan yon reyinyon m ta pral la, epi kè m di m bon m fè yon pase ka frè Karyè, epi m fè yon pase kote w. Fòk ou te pase zanmi m. Monchè. Ou wè si w pa t pase, li pa t ap bon mwen sa m pa t ap konnen. Monchè, etandone ou di ou gen reyinyon legliz la, men an pasan, Kòman wap mennen a ministè a la menm? Monchè tout bagay trè nòmal, m ap mache trè anfòm, trè anfòm, m ap pouse, tout bagay nòmal. Ok, men ou konnen ou gon lè, kretyen an fòl respekte lè. M pap kenbe w pou ale, m pral mete w deyò epi pou w kapab ale. Wi m konprann sa. Dakò zanmi? M pap gentan rete. Ok. Mwen pa bon menm non sè dènye tan. Ta voye Chalou ranje l la, l pral sòti l pap janm rantre, bon si tou nèg sa vin nan zanmi. Se nan travay la banm tou rele l. Chalou! Chalou! Chéri. Non, chéri, m anfòm, m anfòm. Sa k pase? Sa k pase? Non, e pa t konsa m te kite w. Se pa t kis, non, fò w pale avèk mari w. Ok. Pale a mari w non, chéri. Kisa w ye? Ou konnen lè w gen timoun, kòman sa ye, chéri. M t ap reflechi a sa k te pase avan yè la. De bagay timoun, de rele w t ap rele sou timoun nan. Sa di m, sa di m jiska mentnan bagay sa ap domine lespri. Men cheri, ou konnen e tifi nou genyen. E sesi di, wi, m konn sa. Fason w gen dwa ba l presyon an pou fè l konprann ou, pa mennen, li sove, nou pa jwenn li oubyen l al plase, li tenten anpil. E sitou ou konnen se sèl li nou genyen. Wi kouzen. Pa gen lè solèy freo. Sa w t ap regle dèyè la? Djè kouzen, yon ti dòmi m t ap fè la. Dòmi? Ou pa fè anyen menm? Ah, m pa fè anyen non. Gen manti w ap ban mwen non. Te byen bezwen w la wi. Michel, m eseye konprann. Si m di w m pa konprann ou, m konprann. Men cheri, Kimi li jwenn tout sa l gen bezwen li alèz. Ou pa panse ke si Kimi pa tande m antanke papa, jan l alèz la, l pap ka alèz konsa ankò? Tounen jwenn kouzen. Ah bon non. Nou pa ka la pou n pa pale. Sa k pase? Pa pale non. Ou konnen chak maten m ale travay e m toujou kite w nan kay la. Swa w ap fè yon lòt bagay ou di mwen si w pa p okenn aktivite. M jije sa pa fin nesesè. Byen, kisa m wè pou ou la? Sou chantye a, ou konnen se mwen ki enjenyè e m gen anpil pòs m ap jere. M pa fòseman di m kapab pran yon fòmann nan moman. E m pa fòseman di m kapab pran yon mannèv tou nan moman. Èske nèg sa Kimi pral jwenn nan èske w konnen l? M poko konnen li just di m li te sou yon plas lè l t al etidye ou te konnen li di m li rankontre avèk yon moun anba. Anba, anba, anba. E ou menm kisa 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 non talè kisa w di l ou menm antanke antanke mè a? Men m jis bezwen yon moun nan moman lè ke yo bezwen glas sou chantye a, lè ke yo bezwen yon ti dlo, ou di mwens ke yo bezwen yon liv klou, yon 2 sak siman, kapab ba w al fè yon fich. Pou m tcheke yon moun pou ou pou travay avè w oubyen? Bezwen moun pou mwen an, tcheke yon moun pou mwen pou l fè kòb la t ap tan t ap mye. Men kòb la rete nan yon sèl kay ap ankò vin pi bon. Pale vin pi klè, m pa konprann, pale avè m. Men m vin klè Jalo. Li just t ap eksplike m ke li rankontre yon ti eleman, yo pale, epi li vini. Men li pa ban m twòp detay. Li te ba nou non, w konn non an cheri. Ok, ki non l te ba ou? Ernesto. Ernesto. Wi, jan m di w la menn. Pou yon moun deyò mete nan travay la, pral mande anpil refleksyon, kiyès li ye, ki kote l sòti, ki tip de moun li ye, ki tip de moun li frekante. Avèk yon moun ke ou konnen, ou mete l anba vant ou, se de bagay diferan. Kòmkwa, ou menm ou la ansanm avèk mwen, m ap jere plas la pou ou. Talè, kòman w ap jere plas pou mwen an? Wi. Ernesto. Sa w genyen cheri? Fon ti avanse, fon ti avanse, fon ti avanse. Sa k pase? Ou wè pou mwen menm? Non! Kòman sa? Mwen menm non! Ou wè kay sa? Se mwen k kòmande l! M ap jere plas la pou ou Chalou. M pa konprann. Ou konnen byen mason pa branch mwen. Poukisa ou vin pwopoze m bagay mason, bagay m pral achte pou ou? Men se pa fòseman sa w aprann pou travay de li. Sa ka rive jodi a ou se yon enjenyè, demen ou wè se yon bwèt nan men w, se ji w ap vann. Men kouzen, mason pa branch mwen. Mason pa branch mwen. Se ou k ap sal men se pa lajan k ap sal menn. Moun pa ka ap rele sou mwen konsa. Se mwen k kòmande l. Ou wè si w dakò pou Ernesto antre nan kay mwen la. Ey, an palan, ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay. Ernesto sa, m chache enfòmasyon de li. M konn tout sa k ap pase de li. Kiyès ki te ba w enfòmasyon sa yo? M granmoun. M granmoun e m p ap janm timoun okipe. Wi, ou se madanm mwen. Men lè 4 la mare 14, sa w pral fè? Kisa w pral fè? Èske w renmen a chak fwa m antre la se mwen pou ki ap ba w 50 goud? Èske w renmen lematen lè w leve la, si m pa ba w 30 dola w pa ka pran pate? Se pa repwoche m ap repwoche w, men m jis ap fè w santi nan plas m vle w pou w ye a. Bon m di w, ou wè sa w di m nan la, li pase la, li soti la. Dayè, m ap priye Bondye, m kwè ke Bondye ap fè youn nan travay yo rele m kanmenm. Ou konn e travay sou biwo m renmen, ou pa ka ap vin di m bagay mason, kounye a m pral sal men m. Non, non, sa pa. Make dat, m di w sa. Oh men Kimie pitit nou l ye. Kòman kisa m pa antouka m pa kwè nan youn nan sa w di. Ou konnen gon chan nan chan desperans ki di pi devan na wè Jezi nan glwa. Ban m di w yon ti bagay. Apa w ap met bouch sou timoun nan? Non m pa met bouch mwen sou timoun nan. Se kote l pral tonbe a. Ban m di w, tande, tande cheri, cheri tande, tande mari w. Nèg sa n ap pale de li a. Li pa anyen vre. Li djed. W ap site non l byen fò konsa nan lakou a. Li djed. Tout tou zòrèy li se bout fè. Tout dwèt li se bout fè. Bagay ou pa ta panse. Èske w wè la deja? Ou wè tout sa nèg yo pot nan lari a la? Ou konn sa k fè yo pote l? Wè jodi a m pwopoze w travay sa w pa aprann, demen w gen ou gen pou bezwen l w ap chèche l, ou pa ka jwenn li. Non franchman kouzen. Franchman m kòmanse santi lavi mande fè. Oh. Lavi pa fè kado non Chalo. Mason. Wè mwen menm antanke paran, mwen menm menm si w wè tout paran demisyone mwen menm m pa gen dwa demisyone paske m son egzanp, m son limyè. Di w demisyone cheri. An jodi a m pwopoze w travay ou pa pran l. Monchè kouzen. Ou pa pran l? Kap di m bagay mason. Ah cha, e twò dou m twò dou avè w nan kay la. E twò dou m twò dou ansanm avèk Chalo nan kay la wi. Van pral vire. M pap fè misye pase mizè. Men pafwa lap bezwen 50 goud li pap ka jwenn li. Men ou pa di m ou demisyone, men ou demisyone. Ou demisyone. Ou demisyone. Bon m pa konn. Ou demisyone.